Se ribrik Louvri Je ki antre lakay ou. Jodi an se madi 6 oktòb 2015. Nou toujou kontan pou n avèk ou nan lè sa a, kote a chak fwa nan Louvri Je w ki se yon ribrik anndan jounal San Wete San Mete, pou nou rankontre avèk de zanmi, de moun ki ap fè politik, ki nan plizyè domèn anndan peyi an, pou ke nou diskite avèk yo otou de peyi Dayiti dirèkteman. Jodi an se gran plezi pou ke nou rankontre avèk yon sitwayen nan komin Kafou, ki repon o non de Alain Dominique, kandida a la magistrature de Carrefour. Donk, avèk li menm ke n ap di bonjou e byen kontan pou n avèk ou. Bonjou, mesye Dessources. Non mwen se Dominique Alain. Nou fèt nan komin Kafou, nou se pitit Kafou. Nou salye tout oditè Télé Megastar ki ap tande nou maten an. Nou espere yo kapab byen konprann, byen fonde ke entèvyou ke nou ap fè maten an nan Louvri Je. Mèsi. E deja, donk, ti non an se Majistra, se sa? Egzakteman. Majistra. Enben, Alain, di nou non, ou di nou fèt Kafou, ou leve nan komin nan, jodi an, ou pote w kandida. Sa vle di kisa pou ou menm kòm pitit Kafou? E sa vle di kisa pou mwen kòm pitit Kafou? Depi 1982, sou rejim Papa Dòk lan, Jean Claude te deside fè Kafou yon komin. E aprè sa, nou konnen istwa Kafou, kòman Kafou te ye. Kafou se te yon komin ki te trè trè bèl, trè pezib. Kafou se te youn pami tout bèl komin ki te genyen atravè peyi an. Men ofil di tan, nou wè Kafou li ap degrade, Kafou ap diminye, Kafou ap degrengole jiskaske nou pa ka di nou gen yon Kafou kounye a, nou kapab di nou gen yon twou, oke, ke nou ap chèche wè si nou te ka remonte pant lan. Jodi an, jan nou di l la, ou kandida, sou ki banyè ou kandida? Se sou banyè Kopa, nimewo 26, Konbit pou Ayiti. Finalman la, anpil moun konprann ke eleksyon 25 oktòb yo p ap yon reyalite. Piske w kandida, ou konfyan y ap reyalize? E jiska mentnan mwen konfyan, mwen kwè nan CEP an, oke, ki te gen yon pwogram, ki gen yon dekrè nan men yo, ki gen yon kalandriye nan men yo, ki gen yon misyon nan men yo, kote ke misyon an se rive nan 7 fevriye 2016 pou yo enstale yon prezidan, se rive e konble vid ki genyen e nan peyi an, vid enstitisyonèl yo e nan peyi an. Ok. An nou wè, Kafou jodi an, konbyen seksyon kominal Kafou genyen e ou menm, kòman relasyon w ye avèk kominote a, avèk sitwayen Kafou yo? Ok. Kafou li gen 13 seksyon kominal. Ok. Se twazyèm komin nan depatman Lwès lan ki pli gran an matyè de sipèfisi e prèske an matyè de popilasyon. Paske Kafou prèske genyen yon milyon moun ladan l ki ap viv ladan l. Ok. Relasyon nou ansanm avèk popilasyon kafouwaz la, nou de trè trè bòn relasyon. Ok, nou fè anpil sosyal, nou travay, nou fè, nou, e nou se pwofesè, nou anseye dan dè zekòl. E pandan peryòd tranbleman de tè lan, nou fè anpil travay sosyal avèk popilasyon an, nou ede anpil moun, nou bay anpil timoun bous detid, nou fè anpil fòmasyon, nou travay anpil, nou travay avèk legliz, nou travay avèk moun ki andikape, nou travay avèk granmoun, moun ki nan laj avanse yo, nou konprann yo, nou ede yo, ok, se sa ki pouse nou, ok, atravè moun sa yo tou, atravè sèvis ke nou bay popilasyon an, atravè vizyon nou tou nou gen pou komin nan, enben yo te sigjere nou avèk vizyon politik nou tou pou nou pote nou pou majistra Kafou. M wè w trè jèn wi, ke w ap panse. Èske ou menm ou santi jodi an katèl ou an, moun ki avèk ou yo, se de moun ki pral fè pwa nan balans lan nan eleksyon yo e se moun tou fè konfyans ou pral divize pi devan? E avan tou nou se yon katèl ki ini, nou se kretyen avan tou. Ok, m byen kontan. E nou pa di nou se kretyen pou kretyen. Sou lafòm. Sou lafòm, paske nou wè kisa k ap pase anndan legliz. Anndan legliz e nan mond politik la tou nou wè ke le protestantisme yo divize. Ok, ok. Men nou menm etanke kretyen, egzakteman, etanke kretyen nou gen lakrent pou Bondye, nou kwè nan inite, paske tou wayòm divize, l ap detwi. Nou ini nou ansanm nan yon sèl vizyon pou ke nou vini chanje, pou ke nou vini amelyore kondisyon vi moun Kafou nan 4 an ki ap vini la yo. Lòt 2 mè yo, kiyès yo ye? Se Guillaume Nadia Toussaint, ki se yon ansenyan, epi Jean Bellec Mézy, ki se yon sosyològ ansenyan. Se 2 moun ou kwaze yon bon jou, ou leve, oubyen dèzane nou t ap kotwaye? Nou ap kotwaye, nou gen dèzane depi ke nou ap kotwaye, nou byen, nou leve nan menm komin, ok, nou abitye pale ansanm souvan, nou abitye pataje, se paske nou gen menm objektif, nou gen menm vizyon ki fè ke nou ini nou ansanm pou nou fè katèl la. Ou gen yon pwogram, majistra? Wi, nou gen yon pwogram ki an 3 pwen. Premye a se edikasyon, Dezyèm nan se devlopman sosyo-ekonomik. Epi twazyèm nan se lasante. Ou kab fè yon ti definisyon pou nou, petèt yon ti rale sou chak pwen sa yo plizoumwen, popilasyon ka konprann ou? Ok. Pou edikasyon an nou gade, nou wè edikasyon ann Ayiti e sitou nan komin nan, se yon bagay tèt chaje. Se yon bagay tèt chaje, chak lekòl yo gen pwogram pa yo, chak direktè lekòl yo gen afè pa yo yo ap regle. Nou ap gade anndan lekòl yo kounye a de nos jours, petèt sa pral fè anpil direktè fache e gen elèv ki pral fache tou. Yon pwogram ke nou pa renmen ditou ditou, afè pwogram DJ anndan lekòl. Nou pa gen pwoblèm ou ka fè aktivite a. Men anndan lekòl lan kote ou wè dè elèv avèk sigarèt nan men yo, kleren nan pòch yo, ozamdodan, y ap vin fè l anndan ansent lekòl lan, nou menm nou pral chita avèk direktè yo pou edikasyon sa ke nou ap bay lan, nou ap pwone an, timoun sa yo ke nou ap fòme demen, ki pou vin, ki pral reprezante nou demen, pou ke nou fè bagay la yon lòt jan, pou ke nou ansenye, nou bay ansèy fòmasyon an yon lòt fason. Yon edikasyon sivik tou ki pou fèt. Yon edikasyon sivik ki pou fèt. Paske lontan m sonje lè m te lekòl lontan, lè m ap fè, lè m pote sivik e moral, m te santi m te fyè. Li te ban nou tout lè prensip, te ban nou tout prensip, respè. E se sa ki dwa e devwa, nou te konnen. Exactement. Se bagay sa jodi an ki fè ke mwen menm mwen se yon sitwayen ki konnen enpòtans yon peyi, ki konnen enpòtans, ki respekte moun, ki genyen moun konfyans, ki renmen moun. Se atravè edikasyon sivik pou fè travay sa a, ki pou aprann timoun yo renmen peyi a. E n ap kontinye nan edikasyon an toujou. N ap gade Kafou se youn nan komin ki bay plis elèv nan bakaloreya, o nivo filo. Ki sot bay, e ki sot bay tou yon loreya nasyonal la. Egzakteman, loreya nasyonal. Poukisa Kafou nou pa ka gen yon inivèsite? Oke, se premye okipasyon nou, se premye pwogram nou pou wè kote nou te ka dote Kafou de yon inivèsite. Dote Kafou de yon aspè touristik ke Kafou te genyen lontan. Lè y ap pale de Rivyè Fwad atravè letan, tout moun te anvi konnen Rivyè Fwad. Tout moun le maten, lè w leve le maten, ou wè tout moun se nan rivyè lan pou y al bwose, nan rivyè lan pou y al benyen. Lè w ap desann, ou wè lè machann fwi yo, machann legim yo, machann tomat, machann kreson k ap desann le maten. Se te yon bèl bagay, wi, se te yon bèl bagay, mwen sa m di w la, atravè pase Kafou, kote jodi an nou wè Kafou, moun Kafou, e ki ap kriye, ki ozabwa, k ap chèche yon lòt Kafou. Men ou kab di m la, moralman, ou tire de leson pa rapò avèk majistra ki pase deja, gen de kritik ke ou ka fè, èske gen bagay tou w ap pran kòm agiman pou pèmèt ou menm rive w nan tèt meri Kafou ou chanje lè choz? Wi, egzakteman. Mo a kritikman, sa m ka kritike de majistra pase yo, se paske yo lèse twòp. Yo lèse ale twòp. Gen desizyon lè w ap pran l, ilèvrè li pa bon pou popilasyon an nan moman ke w ap pran l lan, men demen, se yo k pral felisite w. Li pral fè enpak. Egzakteman. An nou fè yon ti retwograde, an nou fè yon ti pase. Nou te konn ap kritike rejim Duvalier an. Men jounen jodi an, pa gon moun ki ap pale ki p ap di w ke Duvalier, sou rejim Duvalier te gen respè. Sou rejim Duvalier, yon moun pa t ap oze, pa t ka fè nenpòt ki bagay. Men vil la te pwòp. Vil la te pwòp. Timoun nou yo, moun ki pral lekòl, lè prensip yo te. Moun te respekte moun. Ilèvrè, rejim Duvalier te fè anpil bagay ki pa t bon. Men yo gen anpil bagay ke yo te fè ki byen. Men jodi an tou, gon kesyon demokrasi patisipativ ke nou pa prè pou nou te rantre ladan l ki mete nou tou nan kèk bagay. Demokrasi patisipativ lan se paske pa gen edikasyon sivik ki fèt. Paske demokrasi an, li se diktati lalwa tou. Demokrasi an se pa di fò m jete fatra nan lari. Demokrasi an se pa di pou m pa respekte w. Demokrasi an li pa di pou m bati nenpòt kote. Ok? Avèk demokrasi an li gon règ pou swiv atravè demokrasi an. Wè, sa, lè w pale m de pa konstwi nenpòt kote, nou ta vle touche ke konstriksyon anachik, anpil kay mal konstwi. Èske Kafou gen sitiyasyon sa a tou k ap devlope? Wi, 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 wi. Lè w pran atravè, lè w pran, lè w moute nan mòn yo, ok, lè w pran Rivyè Fwad, moun yo prèske bati, si w desann anba a, sou ray nan zòn nan pou wè moun yo sanse se nan rivyè lan ke yo bati. E nenpòt moman ke rivyè lan li ta deside retounen jan l te konn ye, jan l te konn fè dega, w ap wè se yon katastwòf, se manman mare, se fyèl pete. 3 pwen sa yo sot di m la, w ap reyalize yo avèk tout moun nan komin nan, avèk apui gouvènman santral lan, piske nou wè trè souvan meri yo konn genyen dè anbigite pou travay avèk legzekitif. Wi, egzakteman. Nou menm, nou pral travay avèk tout enstitisyon ki gen Kafou yo, kazèk, azèk, delege de vil, depite, senatè, gon danje, gen yon pwoblèm. Atravè tout komin yo, yo lage responsablite a sou do yon grenn senatè, yon grenn depite. Pandansetan, anndan komin nan, anndan komin nan, li fè pati yon depatman. Anndan depatman, li gen 3 senatè ladan l. Nou menm, nou pral wè, nou pral chita ansanm avèk tout moun sa yo, les élus, les élus, pou ke nou bati yon kalandriye, pou ke nou fè yo pa de bidjè komin nan, men sa n ap gen bezwen, men sa n ap gen bezwen, men sa n ap gen bezwen, pou nou chita ansanm. Se pa sèlman lage tout responsablite sou grenn yon depite pou y al vote yon bidjè pou ou, men se pran lè senatè ki nan depatman an, nou chita ansanm avè yo, nou di yo men bezwen komin nan, men sa ke nou vle fè, men sa ke nou vle fè, kòman yo kapab ede nou. Epi tou nou se yon rejyon dè palm, nou fè pati la rejyon dè palm. Ok, nou ka kolabore avèk d'autres communes, ok, d'autres peyi ki nan zòn Karayib lan tou pre nou an, pou ke nou fè devlopman. Ok. Eleksyon 25 oktòb, l ap fèt pou prezidan, l ap fèt pou majistra, azèk kazèk yo, li p ap nan eleksyon sa a. Èske nou menm jiskaprezan se yon bagay ki fè nou plezi oubyen nou ta toujou renmen KEP a tounen sou desizyon l? E se t ap tout plezi nou pou nou wè ke lè azèk, kazèk, delege de vil yo patisipe nan eleksyon an. Nou riske nan menm sa k te pase 9 out lan. Kòman? 9 out, yo fè eleksyon pou lejislatif sèlman. Pandansetan, lejislatif lan, li bezwen kazèk yo. Li bezwen azèk yo. Paske popilasyon sa a, se moun sa yo ki pou ba yo l. Ò, yon fwa ke moun nan li pa nan kous lan, sa li pral redui sou kantite moun ki ta dwe patisipe nan eleksyon an. W ap gade 18 pousan, oke. Se yon pitans ki pa reprezante anyen. Ki pa reprezante anyen. Men lè w pran kazèk, azèk, delege de vil yo, yo menm, paske moun andeyò yo, yo p ap negosye kazèk, azèk yo pou ou. Yo pral vote yo. Se yo ki reprezante chèf seksyon, se yo ki reprezante marechal, sa n te genyen lontan n rele adjwen seksyon yo, se yo menm sa yo ki fè travay la. Egzakteman. Se sa k fè, nou t ap toujou konseye konsèy elektoral lan pou ke li korije kaye l, pou l fè sa ki nesesè lan, si l te kapab. Bon, kòm nou wè pa gen tan ankò, paske 25 oktòb pou prepare bilten, pou sa m pou yo, nou wè, e pa gen tan. Men, se pou yo kontinye mobilize moun yo, fè moun yo kwè ke sekirite yo asire. Mete yo an konfyans ke yo pral pran chimen eleksyon, ke yo pral pran chimen eleksyon. Dezyèmman, Konsèy Elektoral la te fè yon gran, gran erè nan 9 out. Li deklare yon couvre-feu. Lè w dekrete couvre-feu, se ke ou mete lapè. Men èske se pa te yon mank, movèz entèpretasyon? Yo te di ke pa rapò avèk jan yo vle sekirize jou vòt lan, se prèske menm jan avèk lè anonse couvre-feu. Non, men mwen te tande pòtpawòl lapolis lan, ki te di apati de tèl lè, ou wè sa m di w la, yo. Enben, si gen couvre-feu, popilasyon pa ka pran lari. Egzakteman, li pa ka pran lari. Si ou bay couvre-feu de samdi a 6 è, ok, pou ou pral leve l an lendi maten, ou di popilasyon an li pa sòti, moun yo pa al vote. P ap gen vòt. Ok, nou ap ankouraje CEP an, ok, pou yo korije sa pou nou, paske couvre-feu an, li pa lojik, li pa bon, epi afè entèdi machin sikile, kòman ou konprann gen moun k ap sòti byen lwen, ki pral vote. Alò, se pa t kanpe tou prè sant vòt yo, se te sa. Non, se entèdi machin yo sikile. Se te entèdi, sa k fè ou te jwenn, pa t gen machin ki t ap sikile, se byen ta machin yo t ap vin sikile. E kòman ou konprann yon moun ap soti jis Maryani pou l al vote jis Dikini, oubyen jis Fontamara? Kounye a fòk kandida yo ta pral mete konpayi transpò pa yo la, mete machin, transpò pa yo la, mete machin, oubyen lwe machin pou kab fè moun yo ale. Egzakteman. Ò nou konnen Konsèy Elektoral lan, Leta ayisyen, li pa bay kandida yo mwayen pou ta fè tout bagay sa yo. Ok. Ok, nou mande pou Konsèy Elektoral la, li korije sa yo pou nou, e ki ap ede nou, ki ap ede elektè yo, paske moun yo, yo vle vote, yo vle vote m, popilasyon an vle vote m, yo renmen pwogram mwen an, ok, yo renmen katèl lan, nou panse pou Konsèy Elektoral la ban nou chans, omwen pou ke jan y ap di a nou gen yon eleksyon ki kredib, onèt, patisipatif. Jiska prezan, ou konfyan eleksyon 25 oktòb li ap fèt? Jiska mentnan, wi, mwen konfyan ke eleksyon 25 oktòb lan li ap fèt, vi avèk sa ke Konsèy Elektoral la di e sa gouvèneman an di. Paske lè w mete, lè ou gen yon leta ki ap dirije w, ou pa ka mete deklarasyon yo an dout. Men ou pa krent avèk demisyon Néhémie Joseph lan pou gen lòt moun ki demisyone pou bwate konsèy la? Sa li preokipe tout moun. Tout kandida li preokipe yo. E jiska mentnan, Néhémie Joseph li poko konvenk nou vrè vrè demisyon sa k koz li demisyone. Sa k koz li demisyone. La n bezwen eksplikasyon. E wi egzakteman, fòk li bay fòk li bay yon eksplikasyon. Paske si w demisyone gon rezon fò w demisyone. Ok. Gon eksplikasyon fò w bay popilasyon an. Gon eksplikasyon fò w bay kandida yo. Èske se pa yon konplo ki ap mare? Ou sa m di w lan? Nan jou an ou pa dakò, Ok? Epi ou menm ou di ou p ap asime l. Men gen yè gon reprezantan pati politik Ayisyen pou Ayiti, Jonas Kofi, ki di ke se ta lit pou le pouvwa, kòmsi Mèt Néhémie ta sanble anvi ranplase prezidan konsèy lan, Pierre Louis Opont, tout sa yo kòm divizyon. Men èske w okouran de bagay sa yo? Bon, jiska mentnan se Néhémie ki pou di men pou ki rezon ke l demisyone. Paske mwen m pa ka al pran pawòl yon moun, yon sitwayen, epi pou m chita sou li. Ok, konsènan li la, erezman li pa mouri, li la, li pa malad. Se li menm ki pou defann, se li menm ki pou di men pou ki rezon, men pou ki rezon, men pou ki rezon ke li demisyone. Tout majistra yo, tout kandida yo, presizeman, gen yon slogan. Slogan pa w pou komin Kafou, se kisa li ye? Epi ki jou w ap ouvè kanpay ou? Slogan pa nou pou Kafou, fwa sa fòk se pitit Kafou, paske Kafou pran nan twòp pitit adoptif. Fwa sa a? Se pou pitit Kafou. Ok, n ap fè lansman ofisyèl kanpay lan se samdi ki ap 10 a 3 zè 30 PM nan Bizoton anfas Lamarin Ayisyèn. Kisa w ap mande a popilasyon Kafou a? N ap mande avèk popilasyon Kafou an, spesyalman manm sitwayen yon pati politik ke nou apateni ladan l, pou ke la famiy sitwayèn, pou ke popilasyon kafouwaz lan, yo ini nou ansanm, paske pise pise gaye pa fè kib. Pa fè kib. Pou ke 25 oktòb, bonè bonè, pou y ale vote kopa katèl meri Kafou an, ki se nimewo 26, bonè bonè, 25 oktòb, pou yo vote kopa Dominique Alain, Jean Bellec Mézy, Nadia Guillaume Toussaint pou majistra Kafou. Anben, antouka majistra nou kontan pou nou t avèk ou. Nou espere rèv ou an l ap reyalize epi nou ta renmen wè Kafou devni sa l te avan paske gen anpil kritik sou komin nan jodi an. Donk n ap tann ou, nou espere bagay yo ap mache pou ou. Ok. Mèsi a kameramann nan. Mèsi mesye Dessources. Nou espere rewè ankò, se pa yon dènye fwa ok pou n ap pale. Nou espere lè nou pran pouvwa pou ke ou retounen Kafou pou di wi Kafou m te konnen an 2015 lan, se pa li menm ke m wè an 2016, gen gran gran amelyorasyon. E nou swete popilasyon kafouwaz lan mete men ansanm pou ke nou fè Kafou rèv ke nou gen pou li an, e Kafou yè lan pou ke nou gen Kafou demen an, on lòt Kafou ki trè pwospè, on lòt Kafou ki trè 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 eveye. Mèsi, orevwa. Sanwete, sanmete.